Èzili Balyann ou Madan Mapou ou Mètrès Forè. Èzili Balyann se yon enèji femèl k ap viv nan forè. Rit Èzili Balyann se petwo. Èzili Balyann se yon enèji ki regle koze fèy. Èzili Balyann se yon enèji ki mache ak medsen fèy. E li mache ak machann fèy tou, ak moun k ap vann fèy nan mache. Pyebwa repozwa Èzili Balyann se mapou. Koulè prefere Èzili Balyann se vèt. Bèt ki senbolize Èzili Balyann se yon koulèv vèt. Jou Èzili Balyann se madi, vandredi, samdi. Sa pral depan de bitasyon. Èzili Balyann se yon gèrye tou. Li mache ak marinèt pye chèch. Lè Èzili Balyann vibre yon moun, moun nan pa ka pale byen. Moun nan pale tankou yon moun ki gen yon baboukèt nan bouch li. A chak fwa Èzili Balyann vibre yon moun, yo toujou resevwa Balyann avèk lyann. Plant prefere Èzili Balyann se lyann panye. E manje prefere Balyann se lalwa. Èzili Balyann se yon lwa sekrè. Si pandan w ap fè yon bagay an sekrè, epi gen yon moun ki wè w, men w panse moun sa ka al pale sa w ap fè a. Alò fè entèpelasyon ak Balyann rapid pou l al met baboket nan bouch moun sa. Yo konn fè entèpelasyon ak Èzili Balyann lè lapli pa vle tonbe. Èzili Balyann se yon enèji ki renmen lapè, ki renmen silans, trankilite. Se pou sa se nan forè l al viv. Èzili Balyann se yon enèji ki renmen frechè anpil. Se pou sa li toujou renmen rete bò sous dlo, sou fòm yon koulèv vèt. Alò ou menm k ap gade m la, ki gen yon gason ki kite w, oubyen ou gen yon fi ki kite w, fè entèpelasyon ak Balyann rapid li pral dè moun sa mennen ba ou. Alò ou menm tou ki gen madanm ou oubyen mari w kite w, ou pa ka bliye l, fè entèpelasyon ak Balyann, l ap fè w bliye l rapid. Si w gen mennaj ou, ou vle l ofri w maryaj rapid, fè entèpelasyon ak Balyann. L ap fè sa rapid pou ou. Èzili Balyann pwoteje fanm ansent anpil. Si w gen yon moun ki ansent, nan moman akouchman l, li pa kapab, l ap pase mizè. Li pa ka akouche byen. Fè entèpelasyon ak Balyann rapid, epi l ap pot solisyon nan sa. Èzili Balyann toujou prezan nan akouchman tout fanm. Èzili Balyann te jwe yon gwo wòl enpòtan nan revolisyon ayisyèn nan. Lè esklav yo te konn al reyini nan forè pou yo pale, pou yo planifye, Balyann te konn fè lapli kouwonnen esklav yo kote yo ye a. Yon fason pou kolon yo pa tande sa esklav yo ap di e pou yo pa ka vin kot esklav yo ye a. Èzili Balyann se remèd tout fèzèkont. Si w gen yon kè fè mal ki pa janm kite w, fè entèpelasyon ak Balyann, l ap vin geri w rapid. Si w al chèche yon fèy nan yon forè pou yon maladi, e lè w rive nan forè a ou bliye fèy la. Alò fè entèpelasyon ak Balyann, epi Balyann ap vin di w men ki fèy pou pran. W ap site non maladi a, epi w ap entèpele Balyann, epi l ap vin montre w, l ap vin di w ki fèy pou pran pou w al boure pou maladi a.